Quelle est la différence entre le papa et la maman? La maman est celle qui nous a portés pendant 9 mois et qui nous a allaités pendant 18 mois. Ça, tout le monde le sait. Mais le papa, bonjou tout moun, yo rele m Mr J Ashley de Pierre. Pa bliye abòne ak chanèl la e pa bliye ban m yon pous pou voye l monte. Ou wè la, m ap travay san espri kritik. Sof ke m bezwen espri konsyans anvayi tout medam yo. Mr J Ashley de Pierre. Nou souvan tande pale de Mother's Day, Father's Day. Mother's Day la, sa nou rele fèt dè mè a, se yon jou ki enpòtan anpil nan mond lan. Se yon jou kote ou wè tout moun ap poste manman yo, ap di manman yo kijan yo renmen yo, ap di manman yo mèsi pou sakrifis. Donk atis yo fè mizik. Fanm gen yon pakèt valè nan mond sa. Wi, fanm gen yon pakèt enpòtans nan mond sa. Yon fwa gen yon zanmi ki rele m ki di m ke, monchè m pa vle wè fanm. M di misye sa k pase? Misye di paske m wè fanm yo se objè seksyèl. M di misye, oh! Lors de la création, Dye te wè lòm te triste et seul, li ba l yon èd sanblab. Èd, AIDE. Èd se yon manèv, èd se yon sipò, èd se yon fòs. Nou konn sitasyon ki di ke derrière chaque grand homme se cache une femme. Alors que sitasyon sa li pran nesans apati de mo sa. Ou bezwen yon moun, ou bezwen yon backstage, ou bezwen yon sipò, ou bezwen yon fòs. Fanm jwe wòl sa trè trè byen. La Bible déclare que l'homme est le chef de la femme, l'homme est le chef de la famille. Pou mwen, lòm se pilye fanmi. Pilye yon fraz, se sans fraz la pou mwen, se figi fraz la, se zouti ki kenbe fraz la an bon sans. Fanm pran vi apati de nou menm. Fanm pran vi apati de lòm. Fanm, tout sa l ye a, se gras a lòm. Papa se moun k ap leve 4 è, 5 è di maten pou l al bat lavi. Papa se moun k ap aksepte pran imilyasyon nan men patwon, k ap aksepte yo desann valè l, k ap aksepte yo redui l a zewo pou l fòm moun. Papa se moun ki bliye kò l pou l mete rad sou l. Li bliye pye l pou l mete bagay nan pye l. Papa se moun ki pa fè filo, li pa fè segond, li pa fè reto menm. Men l fò filozòf. E anplis dèt filozòf, li fò gen diplòm swa medsen, avoka. Wi, papa se moun sa. Fè jounen an deyò, l ap chèche yon bagay kanmenm fòk li pote. Paske l konnen ke li pa ka sòti pou l rantre san anyen. Se lobjektif d'un papa. Ban m rakonte w yon bagay ki rive m. M pa konn si nou konn pase Kafou Fleri yo. Gon yon mesye ki pa gen yon ponyèt epi li gen yon bourèt l ap vann bagay sa son magi nan nan. Epi m kwaze misye k ap desann epi li mare yon kòd nan pati ki pa gen ponyèt lan, li mare l nan manch bourèt lan. Epi lòt ponyèt la kenbe manch bourèt lan. M achte yon bagay ke m pa t menm gen bezwen, jis pou m te ka ankouraje l. Epi m di misye, kenbe la, pa lage, paske batay la pa piti. Ou konn sa l di m? Li di m ke yon papa pa konn lach. Se apati de pawòl sa ki pwodui videyo sa. Papa yo merite anpil, anpil, anpil valè. Rarman w ap wè yon fanm avèk yon bwat nan men l pou l siye soulye pou ou. Rarman, trè trè rarman. Rarman w ap wè yon fanm avèk bagay pase sou kote yo pou y ap vann bagay glase. Se kèlke rarman fanm ou wè k ap vann dlo. Ba mesye yo valè yo merite. E m ap di w yon dènye grenn bagay. Wè le jou yon gason al kote w l mande w prete, konnen w se dènye espwa l. Gason, malgre l ap soufri, li pa janm di sa l santi. L ap souri, men doulè yo, pèn yo, strès yo tout anndan l. Gason se sèl machin m konnen ki ap ankese pwoblèm lavi, k ap ankese strès lavi, k ap ankese pwoblèm madanm, pwoblèm pitit, men l ap souri malgre tou. Se sa un homme. Le jour yon gason vin kote w li di w yow, prete m tan, m bezwen tan, se paske li try, li eseye tout kote li pa jwenn, e ou se dènye espwa l. Gason pa konn lach. E lè nou di gason pa konn lach, se pa yon tèm ke nou itilize pou n fè tèt nou plezi oubyen pou nou moute grandè nou. No, se yon reyalite. M pa pale de yon nèg ki pa gen dinite. Non. M pa pale de yon nèg ki pa gen kolòn vètebral. Non. Yon vrè gason. Yon nèg ki konn sa l vo, yon nèg ki konn enpòtans travay. Être un homme, se pa fasil. Donk, fete fèt papa yo, se enpòtan. E m ap di w sa, di papa w mèsi paske ou la. Di papa w mèsi paske se sakrifis li yo ki fè w vivan toujou. Donk, pran ti tan pou w di papa w mèsi p ap deranje. Di l mèsi pou sakrifis ke l fè pou ou. Di l mèsi paske l te dakò peye lekòl pou ou. Di l mèsi paske l te dakò mete w sou tè a. Li fè de ou yon moun kote ke sosyete a ka konte sou ou. Kiyès ki dèyè tout sa? Papa w. Papa yo merite valè. Mesye, kenbe la pa moli, gason pa konn lach.